Sa sou pwoteje w. Kisa w ap fè? Sa sou pwoteje w la m di w. Sa sou pwoteje w, se sa m di w. E sa sou pwoteje w la, tande. Baby. Ou wè sa m di w? E wè w menm Sasou. Wè w menm a misye. Tou al ret a misye lakay li. Pito m te kite l touye w. Tou ret a misye lakay li. W ap poze w. On piti w ye. Sasou. Tou fè m poze m kounya. Sasou kisa Sibòs m pa t di w non. Tou ret a misye nan fon la. Tou fè m poze m kounya. Tou ret a misye nan fon la. Tou fè m poze m kounya. Bebe w ka silans. Sasou, m pwomèt ou antre nan baz la m ap fout on bal nan tèt. M ap remèt ou. Ou pap chape. Patizan ou fè manti wi. Ou pap chape pou remèt mwen. Patizan. Ou tande? Ou fè manti wi. Wa sonje ou fè nèg ou bat mwen la? M pat di w non. Ou pat di m konsa. Ou pa konn moun non kouri monte sou li. Ou pat di m ou pa gen nèg nan forè a? Pè, bon te pè konsa w nan lari wap mache nan telefòn kòmsi bagay ou pa menm gen kontwòl kote w prale menn. Sa vle genlè bay kot nèg sou ou. Hein? Kòmsi wap di pa gen anyen? Kòmsi wap di pa gen anyen? Shit! Men, men, kot sa wap di pa gen anyen? Men, 200 goud. Avanse! Ou mèt vin pran fucking valiz ou a men. Shit men. Tou lage pye w! Tou kouri men! Yo pap tiye men! Shit! Shit mwen se pa chache nan telefòn nan non men. Dèt pasi. Dènyèman w vin a flè nan baz la. Sa m te di w pou flè a? E mwen ki te ba li l wi. Ou te ba li l? Wi. Shit, misye ap pale ankò wi menn. Sa w fè? Sa w fè? Misye ap pale wi menn. Kisa w fè? Rete! Non, misye bat bouda l, fè kaka. Ou ki te ba l flè a? Patizan pa mache sèl bò isi. Ou wè flè sa? Nenpòt lè m kwaze w sèl nan forè a la. Ou wè flè sa w te bay Sasou a? Lè m fin tiye w m ap mete l sou ou. Kaka ap voye sou ou nenpòt lè w ta mache sèl. M pap jete flè a. Ou tande? Nan forè a la. M pap jete flè a. M ap fin tiye w, m ap met flè a sou ou. Misyon, m a nan misyon avè w. Ti Bòk nou gen misyon Elbe. M pral rejwenn chèf la, m pral di chèf la ou vin a nèg nan forè ou fè nèg ou bat mwen. Ou tande? M te di w non. M ap tiye w, m ap mete flè a sou ou. Ou menm Sasou lè m tiye w, m ap achte pa w la pou ou paske m te renmen w. Tande? Paske m te renmen w lè m tiye w, m ap achte flè pa w la m met sou ou. Kounya pou lanmou ou oblije vin fè yo bat ou la? M ap fizye nou toulède. Jodi a se jou pa nou. Kenbe. Lè w rive wa konn sa w pral di chèf la. Dayè mwen menm fò m antre a 500. Ou wè nan kisa w mete m la kounya w menm. Gade m! M ap fout ou sèl kalòt la, mwen menm pou wè. Nèg ou vin fè jalouzi la. Ki nèg sa? Epi kounya, ah e sak e sak fè m di afè ti e sak fè m di afè ti krèm nan. Ou di m konsa oh si m pap jwenn ti krèm. Ou leve men w nan figi m. Leve! Zanmi, leve tèt ou. Pa nan pansyon w ye la. Jan w te, jan w frekan menn. Jan w frekan. Kounya la. Atann. E ban m di w yon bagay. Ou wè la? Nan jan w. Menn. Sa pase w? Kite m manje zòrèy ou. Oh! Sa k pase w la? Ou pa bezwen kouri m pap fè w anyen. Kouri poukisa? Kouri poukisa? Ou ka fè m anyen? Oh Nathan, Nathan manch long chèf la nan menl. Kounya Nathan 2 zam nan menl nan forè a. Sa tap di? Yo, e pa sove? E pa nan bòs la dèyè a, m pa wè bòs, m pa wè okenn moun, sa k pase? Nathan e pa w la ki nan vòlè nan forè a. Sa k gonfle anba. Sa sa ye Nathan? E, kote w nan djòl ou tande papa? Nathan, ou pap moute mal. Nathan pou sa m sot fè la Nathan? Pou bat, pou baton m konnen m sot ban yon nèg la. Si w vin moute mal la, m ap fizye w wi. Pase nèg la pran mouchwa, ou pa ka ban m kou non mwen menm. Pou sa m sot fè la, m sot demouton yon nèg la. Kounya la? Si w tonbe anba men m la Nathan. E zonbi w wi chèf la vin ranmase la. Kadav ou wi. Gade eta misye sot bat. Kounya kot ki te ka yo jwenn anba frè a ki te bat li la menm? M di w, m di w, lè m al lakay ou èske m ap jwenn ti krèm? Ou pa konn si m ap jwenn ti krèm. M te prezante w li, m te di w l te mennaj mwen. E kote w ta prale a m pral avè w. M pa gen wout m ap fè. Ou gen pou al dèyè, ou gen pou al dèyè Elbe. M pral avè w ok. Paske w pa ka antre san Elbe a m tande ti vagabon sa te vin la. 500 m pral chèche. Fè w byen ba ou sot pran nan men moun nan forè a paske m sispèk ou m wè w sispèk Nathan. M wè w sispèk. Ou kite, ou la Nathan. Mwen w ap radote. Fèmen dan w. Ou la chèf la, ou kite chèf la pran tout baton sa. Ou kite yo maltrete chèf la konsa pandan e ou k vin nan batay ansanm avè l. Sa w ap fè, w ap remèt m kou yo? M pa sou sa kounya. M gentan sot fè twòp zak. M panse w te sou sa wi. M gentan sot fè twòp zak. Ou konn sa k bèl la, m wè w kale bouda w nan forè a. Sasou vin ansanm avè nèg li nan forè a la. Nèg Sasou vin la, se pa de bagay ki pa gen nan forè a la. A nèg Sasou m sot goumen la. Lè w di Sasou mennen nèg li nan forè a, kot sa gade m? Kot sa gade w? Kot sa gade w? Li pa kwaze w dèyè a. Kot sa gade m frè m? Li pa kwaze w. Jalouzi w ap fè la? Jalouzi pou kisa? Ou konnen m gen fanm nan baz la? M ap fè jalouzi. Jalouzi w ap fè paske mwen depi Sasou, m sonje lè Sasou te vin a flè, e pa de jalouzi w te fè non. Jalouzi pou kisa? Sou Nina 3 kalòt. Di mèsi granmèt la, papa kriminèl. Mèsi kriminèl. Mèsi granmèt la. Chèf kote m ye la? Kijan fè m gentan rive lye sa la? Ou sou latè konnya. E misyon se pou travay. E sèl moun ki trèt ki pa ka tounen.